Hi guys! Jodi an trè rapid nou pral esplike nou de konsèp ki byen senp epi pou moun k ap trade ki nouvo. Si deja Gaspard mwen esplike w konsèp bearish, bullish nan bouji ki toujou parèt nan mache an. Bouji wouj ak bouji vè, kisa yo ye, poukisa se konsa yo parèt? Kisa yo ye? Se lang mache an. Lang mache an montre nou kisa k ap pase nan yon moman espesifik. E poukisa se konsa yo parèt? Se paske chak trader genyen yon endikatè oubyen yon liy ke yo pi renmen oubyen yon imaj ke yo pi renmen ki kapab ba yo definisyon mache an. La n ap gade nou kapab wè bouji wouj. Tout bouji wouj ke nou wè yo rele bearish. Se sa ke mwen vle w konnen. Bouji wouj yo rele bearish. Epi pou bouji vè yo, yo rele bullish. Kit li ranpli, jan ke nou wè la, kit li pa ranpli, kit li prèske ranpli, kit li nòmal, yo rele bullish. Ok? Sa se konsèp sa ke mwen vle nou konprann. Si nou wè yon bullish, si nou wè yon bouji wouj, n ap rele li bearish. Epi si nou wè yon bouji vè, n ap rele li bullish. Bye!